Mwen salye nou tout, non pa m se Joanne Guersin. Mwen kontan retwouve w yon lòt fwa sou platfòm Info Salud nan kad pwomosyon prevansyon sou lasante. Jodi a nou pral pale de dyabèt. N ap eksplike w kisa ki yon maladi kwonik, ki ògàn ki sekrete ensilin nan, e eksplike w tou konplikasyon yo, e pou ki rezon ou dwe fè egzamen ki rele EMPA e kèk sentom pou kapab al fè depistaj yo. Donk dyabèt se yon maladi kwonik. Maladi kwonik lan vle di maladi kote ki pa gen gerizon, men gen tretman. Dyabèt oswa sik, jan nou renmen di l lan. Donk, kounye a, ògàn ki sekrete ensilin nan li rele pankreyas. E ensilin nan li pou kont pa l, li gen glikoz lan ladan ki transpòte atravè òganism lan. Ok? Atravè san an ou jwenn glikoz. Donk, glikoz sa li menm li travèse pa selil yo, pa mis yo avèk atè yo. Donk, lè sa, li transfòme l an enèji. E enèji sa, li bon pou kò a. Konplikasyon ki konn genyen, se lè ke kò a li menm li gen plis sik pase valè nòmal li ta gen, sipoze genyen an. Lè sa, li pwodui yon ipèglisemi. Donk, li vin poze pwoblèm. Sitou si yon moun ki gen dyabèt e l pa menm konnen menm. Lè sa, li gen pwoblèm vizyon, li ka ba l pwoblèm nan kè, li kapab fè yon arè kadyak, epi li kapab tou gen yon anpitasyon nan manm li yo. Sa se ansanm de konplikasyon ki genyen nan zafè dyabèt. E kèk sentom ki enpòtan pou siveye epi ki kapab yon alèt pou ou, pou kapab al fè egzamen prevantif sa ki rele EMPA. Pa egzanp, ou wè moun nan manje, li manje, li manje anpil. E li pa janm gwosi, li desann. Lòt sentom ki gen ankò, se ke moun nan toujou fatige. Oubyen moun nan gen yon blesi, li pa janm kapab geri. Oubyen moun sa li menm de tanzantan l ale pipi. Sa e kèk sentom ki genyen, men nan chak moun sentom yo kapab varye. Donk, nou fè videyo sa, se pou n fè w konprann enpòtans pou al fè tès depistaj lan, ki se EMPA, pou ka fè kontwòl ou a tan. Nan pwochen videyo, n ap pale w plis de tip de dyabèt yo. Nou te kontan ansanm avè w pou n te prezante w dyabèt e n ap pwofite di w mèsi e envite w pataje videyo a bay zanmi yo, fanmi yo alawonnbadè pou bon mesaj prevantif sa. Enskri sou kanal Info Salud, Info Salud Joanne Guersin, epi enskri sou paj Facebook lan ki se Info Salud. Mèsi tout moun, se te yon plezi. Ansanm, ann rete an sante paske lasante se richès.